Eskwad demokratik ki gen ladan l 10 pati politik e anviwon 400 òganizasyon. E lè nou pale de 10 pati politik, nou gen Repons Peyizan, Platfòm Politik Viktwa, Pati Politik Eritaj, etsetera. Nou oblije antann nou kote nou chita, nou jwenn yon konsansis pou nou bay dat manda PM Ariel Henry ap fini. Manda PM Ariel Henry ap fini 7 fevriye 2024. Yon moun ou pa bezwen fè sitin, ou pa bezwen ap fè manifestasyon, ou pa bezwen ap kraze kò, gaspiye lajan tribò babò. Manda PM Ariel Henry ap fini 7 fevriye 2024. Se yon fason pou PM lan gentan jwenn yon ti tan, paske li nan yon dyalòg pèmanan avèk tout sektè nan vi nasyonal la, pou l jwenn yon ti tan pou l mete sekirite nan peyi a, menm jan ou wè DG lapolis ap travay nan Kwadèboukè e l pral rive sou moun Matisan yo. Pou l fè referandòm, pou l òganize bon jan eleksyon onèt, kredib e demokratik, kote 7 fevriye 2024 pou gen yon prezidan ki eli demokratikman nan peyi a. Ebyen, n ap redi sa ankò, 7 fevriye 2024, se dat sa PM Ariel Henry ap remèt pouvwa bay yon prezidan. Si yon moun bezwen, si yon moun bezwen prezidan, se lan eleksyon pou ale. Paske se nan eleksyon. E youn nan rezon ki fè, se youn nan rezon ki fè nou mande avèk tout moun pou yo mete tèt yo ansanm avèk PM Ariel Henry pou rezoud pwoblèm kriz ki gen la nan peyi a. E nou menm onivo Eskwad Demokratik, Si nou ta wè PM Ariel Henry ta lage pouvwa bay dilè dwòg, kidnapè, moun k ap vann katouch, k ap vann zam, kote pou touye pitit pèp la, mwen menm Paul Géo Jean Baptiste m ta pito pann tèt mwen pou m ta wè yo ta kite pouvwa bay, pou PM Ariel Henry ta remèt pouvwa bay dilè dwòg, bay moun ki pa vle wè pèp. Nan sans sa, nou menm onivo Eskwad Demokratik nou kwè nan PM Ariel Henry, nou kwè ke PM Ariel Henry pral òganize bon jan eleksyon pou sove peyi a. Nou pwofite nou menm onivo Eskwad Demokratik pou nou di avèk èks minis Patrick Sully W. Joseph ki te bay 2 jou fran avèk PM Ariel Henry paske akoz minis Patrick Sully Joseph se li menm ki responsab tout moun ki te siyen akò septanm lan. Li gen biwo prive l li bay avèk moun sa yo pou l te travay avèk moun sa yo, fè fòmasyon pou yo. Men akoz dega moun yo te vin fè nan biwo li, kote kòmsi li te oblije bay yon delè de 8 jou fran avèk PM Ariel Henry pou l chita, pou l aplike akò 11 sektanm lan, paske depi w pale de aplikasyon akò a, youn nan bagay ki plis fè moun yo mal, se retire kèk majistra delege ki p ap regle anyen pou pèp, avèk direktè jeneral ki p ap regle anyen pou pèp. Nou ekri biwo komisyon nasyonal akò a ki se, nou ekri ki prezide pa minis, èks minis Patrick Sully W. Joseph, pou nou di l sou swa tout mezi, tout sa yo te pral fè, kote yo te di yo pral vire do bay PM Ariel Henry, si aprè 8 jou a PM lan pa ta oblije reponn avèk revandikasyon ki se aplike pwen nan akò a. Lè nou teni kont, pou ki rezon fè gen kèk pwen nan akò a pa ko aplike, se pa fòt PM Ariel Henry, se paske PM Ariel Henry li antame yon dyalòg pèmanan avèk tou lè sektè de la vi nasyonal. Sa fè 1. Dezyèmman, gon komisyon de medyasyon ki prezide pa Monsenyè Roger Beauvoir. Sa vle di, PM Ariel Henry ap tann rezilta komisyon an. Komisyon sa li chita avèk tout sektè nan vi nasyonal la tou, kote pou yo jwenn yon akò, yon konsansis pou yo oblije soti peyi a nan kriz la. Ebyen, PM Ariel Henry gen de bagay ki endepandan de volonte l. Se pa li menm k ap di men lè dyalòg la ap fini, men lè l ap kòmanse. Kòm lè w ap dyaloge, w ap chita avèk ènmi, Sa ènmi an di w gen defwa e sou li w mache, se nan kontèks sa n ap di minis Patrick Sully Joseph pou l fè yon ti tann, si swa sou tout bagay, delè l te bay la p ap kapab respekte, kite PM lan pran yon ti tan pou l oblije rezoud pwoblèm sa yo. Paske annatandan PM lan pral chanje kèk direktè, kèk majistra ki p ap regle anyen pou pèp la, PM lan pran nòt, li pral chanje moun sa yo, yon fason pou l mete moun k ap travay pou popilasyon an. Lòt dosye nou genyen se dosye Pierre Espérance. Jounen jodi a depi w lonmen non Pierre Espérance yo di w ou lonmen non Pierre Lisifè, ou y ap touye w, etsetera, ou Pierre Espérance etsetera. Nou menm o nivo Eskwad Demokratik nou se defansè pèp la. Depi se yon moun ki kont pèp la, k ap oblije kòmsi alimante ensekirite, k ap oblije apiye bandi, nou kont ou. Paske depi w kont pèp la nou kont ou. Kisa ki genyen? Nan zafè dosye Pierre Espérance, se yon bann moun Bèlè ki pote plent kont Pierre Espérance. Moun Bèlè pote plent kont Pierre Espérance, se pa rapò avèk masak ki te sot fèt Bèlè la, kote yo boule kay moun Bèlè, mete dife sou moun tou vivan. Pierre Espérance te al fè rapò Nan rapò Pierre Espérance fè, Pierre Espérance fè moun Bèlè vin nan biwo li. Kisa l fè aprè yon mwa? Li rele moun yo, te gen gwo kòb, te gen gwo kòb ki te depoze kont e pou moun Bèlè. Te gen gwo kòb sa yo depoze kont pou moun Bèlè. Kòb sa yo pou yo, yo te voye pou moun Bèlè, Pierre Espérance pran tout kòb yo. Pierre Espérance pran tout moun, pran tout kòb yo. Nan sans, li oblije fè chak moun Bèlè kado 50 dola ayisyen ki reprezante 250 goud. Avèk yon moso dra ki pyese an mo avèk difikilte yo gen paske yo te panse aprè ankèt sa, lajan kominote entènasyonal la voye nan dwa imen ki reprezante pa Pierre Espérance la, yo panse lajan sa vin jwenn yo, Pierre Espérance vòlè tout kòb la. Pierre Espérance vòlè tout kòb la, yo pa jwenn kòb la. Ebyen moun sa yo pote plent tout kote, non sèlman yo pote plent tout kote, yo pote plent nan biwo Eskwad Demokratik. Sa fè 1. Dezyèm kategori de moun ki pote plent, se etidyan k ap etidye, k ap etidye Gonayiv yo, etidyan dwa Gonayiv, etidyan dwa Pòtoprens, etidyan syanzimèn, epi etidyan k ap etidye INAGE epi etnoloji, yo pote plent nan biwo Eskwad Demokratik. Nou menm nou chita avèk yo, lè nou mande nan ki kontèks, yo di yo dekouraje etidye, nou mande poukisa, yo di se lè yo gade yo wè, y ap etidye Gonayiv dòmi lannuit tout lajounen, Pierre Espérance ki pa etidye oken kote, yo gade yo wè Pierre Espérance se reprezantan dwa imen nan peyi a. Ebyen nou menm o nivo Eskwad Demokratik, nou pa t kapab fin wè, fin kwè etidyan yo, sa nou fè, n al nan ministè edikasyon nasyonal, n al mennen ankèt pou nou wè èske Pierre Espérance pa gen papye sizyèm ane fondamantal, èske l pa genyen nevyèm ane reto filo etsetera. Se pa nenpòt moun ki fè l, se te mwen menm ki te al nan ministè edikasyon nasyonal. Mwen menm, Paul Géo Jean Baptiste, antanke kòdonatè jeneral Eskwad Demokratik, mwen se nòmalyen, m se jesyonè, m se fòmatè, m se sendikalis. M al nan ministè edikasyon nasyonal, m al fè ankèt pou m wè èske Pierre Espérance pa gen papye, paske m gen nif Pierre Espérance, m gen dat de nesans Pierre Espérance. M al mennen ankèt. Nou mennen ankèt, nan sizyèm ane nou pa jwenn non Pierre Espérance. Nevyèm ane, reto filo. Ministè edikasyon nasyonal pa rekonèt Pierre Espérance kòm moun ki gen oken papye ladan. Ebyen, n ap di sa, nou pran angajman, etanke teknisyen nan ministè edikasyon nasyonal, pou n fè tout moun konnen ke Pierre Espérance pa gen oken papye. Pierre Espérance se mache leve lo lajan nan zafè dwa imen, li di w li responsab. Nou di w ke anpil etidyan dekouraje etidye paske yo di w konsa, yo pa wè pou ki rezon, paske Pierre Espérance ki pa etidye oken kote se li ki reprezante dwa imen nan peyi a. Nan sans sa, n ap mande avèk tout moun, n ap mande avèk pèp ayisyen pou yo konnen ke Pierre Espérance se yon moun ki patisipe nan tout sa ki mal nan peyi a. Nou gen yon seri, nou gen yon seri polisye ki pote plent. Polisye ki pote plent yo, se ki polisye ki pote plent? Se polisye ki nan operasyon Kwadèboukè. Ebyen, lè yo fè entèvansyon, ebyen, Pierre Espérance di, anpil bandi nan Kwadèboukè te di 400 mawozo te di, yo fè trèv. Pierre Espérance rele anmwe, yo di si w wè bandi yo di y ap fè trèv, se lajan yo resevwa.